Kounya la, m ap pral fè manje a, m ap kite manje a la, salopri a jenn fanm nan, li p ap bay yon goud, men m konnen kan li vini, manje a la pral vini tou. M ap veye avèk. A few moments later. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Oh! Sa ye la Milou? Ah, kounya toutan m konnen se chak 4 pye, jodi a se chak 2 pye m kenbe. Ah, ok, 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 ou make. Ah, ok, ou make, se pa sa pou te fè non. Se pa sa pou te fè. Bon, Daddy, m kenbe w, m kenbe w. Ou pa ka di anyen, ou pa ka di anyen, m kenbe w. Wi, ou konnen. Ok. Ah wi, wi. Ou pa konnen depi moun ap dekouvri chodyè a w ap boule fò ou gen pipi. Ou pa pa gen pipi menm, ou pa pa gen pipi. Ou pa pa gen pipi, ou pa pa gen pipi. Wi, depi moun ap dekouvri vòlè a se vole w ap vole fò ou gen pipi.